Jodi an nan videyo sa nou pral pale w de gratèl k ap fè anpil la une, anpil moun ap di ke yo gen gratèl, men se yon epidemi, se yon bagay tout moun gen. Donk jodi an nan videyo sa nou pral aprann kèk bagay avè m. Pral di w kisa ki gratèl la, kisa ki ka koz li, ki siy avèk sentòm oubyen ki kote k ap grate w k ap fè w konnen ke se gratèl sa ou genyen. An gwo, kisa l ye, kòman ou kapab evite genyen li ou menm si toutfwa ta genyen l, ki fason ou kapab itilize pou retire tèt ou ladan l oubyen pou ou geri de gratèl sa. Jan w konnen l deja, ou konnen Jere Sante m la pou l fè w konnen tout sa ki enpòtan, menm si l ta minim, ki ap bon pou sante w. Epidemi sa k ap fè ravaj pou kounye a, gratèl la, sentòm yo ta vle fè nou konprann ke se yon enfeksyon nan po ki rele gal li ye. Gal la kisa l ye? Gen yon medsen ki te arive dekouvri enfeksyon sa pou premye fwa an 1687, men te gen anpil pwoblèm pou lòt medsen yo te vin admèt ke parazit sa a li menm li egziste tout bon. Donk te gen plizyè lòt medsen ki te kontinye ap chèche pou yo te kapab wè èske parazit sa a li menm li egziste tout bon. Donk au fil du temps yo vin aksepte ke parazit sa a li egziste vre. Gen yon lòt medsen ki te vin dekouvri l sou po moun avèk yon pwent epeng, lè l te chèche li te jwenn li. Men kisa gal la ye? Gal la se yon enfeksyon nou genyen nan po nou ki koze pa yon parazit ki rele sarcopte. Parazit sa a li menm, li dijan akaryen, lè m di dijan akaryen, donk nou plis jwenn li nan tisi nan kò nou, nan dra, ansanm avèk nan bagay ki gen aspè eponj, se la parazit sa a li plis rete. Donk kisa ki pral fè w konnen ke ou menm ou gen gal la? Sa ki pral fè w konnen ke ou gen gratèl la jan nou di an, ki se gal, se lòske ou gen yon demanjezon, ou gen yon gratèl san rete, ou toujou ap grate, w ap grate, sitou a predominans nocturne, tankou leswa, nan nwit, li vin fè w gen pwoblèm menm dòmi ou pa ka dòmi, tèlman ou santi yon bezwen entans pou w ap plede grate. Men lè w ap grate konsa, ki zòn k ap grate w k ap fè w konnen ke se epidemi sa ou gen? Pou konnen ke se epidemi sa ou genyen, kote k ap grate w yo, nou genyen espas entèdijito yo, flank dwèt yo, se yo menm w ap remake k ap grate w san rete. Nou genyen pwanyè nou tou, zòn sa yo, se yo menm k ap grate w. N ap genyen anba esèl nou, e sen nou, kay medam yo k ap pede grate nou. Aprè sa, nou gen vant nou, zòn lonbrit nou, la yo y ap grate nou san rete, san rete y ap pede grate nou. E anplis nou gen bò kwis medam yo tou, bò kwis medam yo, anplis pati jenital gason yo tou, se pati sa yo ki plis afekte. Nou gen do nou ansanm avèk vizaj nou, se de zòn sa yo ki epanye de gratèl la. Men tout kote m sot di nou yo, si w ta remake la yo ap grate w san rete, sa vle di ke ou gen epidemi gratèl la ki se gal k ap fè ravaj pou kounye a. Kisa ki koz po nou ap pede grate nou konsa? Donk jan m di nou an, gal la li menm li koze pa yon parazit ki rele sarcopte. Femèl sarcopte la li menm, femèl parazit sa, li fè yon seri ti kanal anba po nou. Femèl parazit la li menm li vin sekrete yon seri sibstans ak dechè nan kanal sa yo. Se yo menm po moun nan pral vin fè alèji ansanm avèk dechè sa yo. Se sa ki pral vin koz moun nan vin gen demanjezon, kò l ap grate l san rete. Donk se sa ki esplike fenomèn gratèl la lakay nou. Kòman w kapab pran enfeksyon sa, gratèl sa, kòman w kapab pran l? Ou kapab pran l pa kontak dirèk avèk yon moun ki deja gen parazit sa a nan kò l, yon moun ki deja ap grate, ki deja gen enfeksyon an, ou kapab pran l pa li menm lòske ou rapwoche a moun nan, ou dimwens lòske ou itilize yon sèvyèt, yon dra oubyen ou kouche menm kote avèk moun sa a ki te genyen l deja, donk ou menm ou kapab genyen l. Paske li kontajyez, yon moun ki genyen l, si ou bò kote moun sa a, ou gen posiblite pou genyen l tou depi se li menm moun lan genyen. Se mwayen sa ou kapab pran l pa kontak dirèk, ou kapab pran l tou pa kontak endirèk, jan m sot di nou an, nan dra, nan sèvyèt, nan lòt bagay moun nan ap use ou use yo tou. Ou kapab pran l tou nan fè bagay, lòske moun nan, patenè w la genyen l, ou menm w ale nan relasyon seksyèl avèk li, ou gen posiblite pou w genyen gratèl la ki se gal. Lòske gentan gen yon moun ki enfekte avèk parazit sa a ki se sarcopte, ou menm w al gen kontak avèk moun sa a, li posib pou devlope enfeksyon nan po sa. Kèk lòt fason nou kapab pran gratèl sa a, nou kapab pran l lòske n ap viv nan pwomiskwite, Pwomiskwite a ki sa l ye, se lòske n ap viv nan yon espas, nan yon chanm kote ke espas la vrèman piti epi kote a pa ayere, solèy pa rantre, van pa rantre, anplis tou gen anpil moun pil sou pil, vin genyen kontak po a po youn avèk lòt, donk la nou a risk pou nou kapab genyen sa ki rele gratèl la. Si gen youn nan nou ki ap viv nan pwomiskwite a, ki ap viv nan menm chanm sa a, kote ke chanm nan piti anpil, pa gen espas pou n vire pou n tounen. Donk, si gen youn nan nou ki genyen l, sa vle di gen fòt chans pou nou tout ki anndan an genyen l, paske espas la twò piti, nou nan pwomiskwite. Sa se yon premye faktè ki ka fè koz ou genyen gratèl la. Dezyèm bagay ankò ki ka fè ou genyen l, se lòske te gen yon moun ki te genyen l nan anviwònman an, nan kay la oubyen nan fanmi an, moun sa a li menm li pa t trete. Si moun sa a pa t trete, lè sa a nou menm nou toujou a risk pou nou kapab genyen gratèl la. Aprè sa, si moun nan te genyen l, moun nan pran medikaman, men si dra yo moun nan t ap kouche a, nou pa t lave yo, nou pa t mete yo nan dlo cho, mete yo nan solèy, parazit sa a li menm l ap toujou la. Gen chans pou lòt moun ki nan fanmiy lan oubyen lòt moun k ap viv nan kay sa a kapab genyen gratèl la tou si nou pa fè sa yo. Kòman w kapab fè prevansyon, ou kapab evite genyen epidemi gratèl sa a? Men kisa w ap fè. W ap evite gen kontak avèk yon moun ki genyen l deja, kòmsi kontak rapwoche po a po, pou w kouche nan menm kabann avèk moun nan oubyen pou w mete menm rad moun nan mete, ou dimwens ou ap itilize menm sèvyèt pou esiye kò avèk moun sa, fòk ou evite sa, sa yo se entèdi strikteman. Aprè sa, anndan kay la kote ou rete a, ou sipoze flite li, mete kabann ou deyò nan solèy pandan yon jounen, flite li avèk begond pou kapab si ke tout parazit sa yo, yo menm yo elimine, ou mete yo nan solèy. Aprè sa, pou w benyen, fòk ou itilize bon dlo ki pwòp, itilize akwatap, mete akwatap nan dlo yo, oubyen mete yon ti klò avan ke ou benyen a dlo a, yon fason pou kapab elimine tout parazit ki kapab prezan nan dlo a, menm si parazit sa a, li pa gen yon dire de vi ki twò long pa rapò avèk lè l nan po moun nan, li plis viv lòske li nan po moun, men lòske li ayè, swa nan yon rad oubyen nan yon sèvyèt, nan yon dra, oubyen nan dlo, donk li pa rete pou anpil tan. Men sa pa vle di pou nou pa itilize mezi de prevansyon sa yo pou evite ke nou genyen gratèl la. Donk fòk nou toujou sonje lave men nou, sa ap ede nou elimine parazit ki nan men nou yo. Ou menm tou k ap bay swen, k ap fè yon jès pou yon moun, jan nou konnen l deja, se toujou lave men nou aprè chak jès, avan w fè chak bagay, aprè w fin fè chak bagay, lave men w, sa ap redui mikwo-òganis yo an swa nan men w, e anplis l ap redui parazit yo nan moman an nou konnen ki ap ba nou sa ki rele gratèl la. Donk ou gen enterè pou lave men w aprè chak bagay ou fin fè, konsa sa ap evite w pote parazit yo nan kò w. Ok, mwayen ki kapab plis si pou nou geri oubyen pou nou evite gen gratèl la, jan m sot di nou an, mezi m sot ba nou yo, se aske nou itilize dlo pwòp pou nou benyen, itilize dra ki pwòp pou nou kouche, pa itilize yon dlo ki pa pwòp pou n ap itilize pou nou benyen, se aske kote w ap dòmi an li pwòp, chanm lan li byen ayere, e ke si ta gen yon moun ki gen gratèl la deja bò kote w ap kouche a, si w te konn kouche a moun nan, evite kouche avèk moun nan, si se mari w, pa ale nan relasyon seksyèl avè l pandan moman sa yo, pa fè echanj vètman, pa fè echanj beze, tout bagay, pa kole nan moman sa yo, yon fason pou nou ka evite twòp moun genyen maladi gratèl la. Aprè sa, si toutfwa ou ta remake ou genyen l, peryòd denkibasyon pou genyen l, m te bliye di nou sa, se 14 jou ou dimwens 3 semèn. Aprè w fin gen kontak avèk parazit sa a, ou gen dwa gen yon semèn ou pa janm santi anyen, men aprè 3 semèn li pwobab pou w vin santi gratèl la ki se sin majè demanjezon, sa vle di w ap santi w ap grate san rete, se li menm ki sin majè la, se li menm w ap toujou santi. Men gratèl la li menm li pa yon maladi kòmsi ki pral tiye w, ki pral ba w lòt pwoblèm, men lè l ap pede grate w san rete, kòm son non lendik, lè ou wè w ap pede grate, grate san rete, donk sa a se yon bagay ki nwizib li ye, ki bay anpil pwoblèm. Donk evite toujou pi bon pase mande padon, jan pwovèb la di l lan. Donk tyen aske si ou pako gen gratèl la, epidemi sa k ap bay pwoblèm nan, pou toujou respekte règ dijyèn yo. Sa pa vle di se moun ki pa pwòp ki genyen l non, gen divès tip, jan m sot di nou an, de gal, gen gal dè jan pwòp. Donk sa nou t ap pale a la se te li menm, m pa t twò enimere yo, esansyèl la se te pou m te pale nou de kisa ki kapab ba nou l, li, kisa ki koz li e kòman w kapab evite l. Donk si w wè ou gen yon semèn avèk li malgre ou respekte mezi dijyèn yo, ou flite lakay ou, ou itilize dlo cho pou w rense rad ou, ou fè tout bagay sa yo, ou mete yo nan solèy, ou wè sa pa pase, donk fòk ou ale kay doktè pou l kapab ba ou medikaman. Menm jan MSPP di l la, si w ta remake ke ou gen sentom w ap grate san rete, sitou nan pati m di nou yo, li esansyèl pou kouri rann ou nan yon sant de sante pou yo kapab ba ou medikaman ki apwopriye pou evite gen konplikasyon de gratèl sa k ap bay pwoblèm. M espere ke ou menm ki gentan afekte de gal la, ou swiv konsèy sa yo, e ou menm ki pako genyen l, swiv konsèy yo tou, konsa pou nou kapab eradike, pou nou kapab elimine epidemi sa. Donk, youn pwoteje lòt, ou menm si ou genyen l, evite close avèk yon lòt moun ki poko genyen l, konsa pou nou kapab eradike l. Ok, je vous aime, bye bye.